timoun yo aprann, èske yo aprann byen? Yo aprann trè byen, trè byen, byen byen. Pwofesè yo ba yo good èd, epi se timoun ki trè entelijan tou. Timoun Kazal se timoun ki trè entelijan. So yo aprann byen, yo aprann byen. Men apre sa, kòman nou pral kontinye akonpaye yo? Apre sa, kòman nou pral kontinye? Akonpaye yo, apre fòmasyon sa. Wi. Ki lòt pwojè w ap mete an kou pou timoun yo? Oh, non, nou pral voye, kijan ou, materyèl pou lekòl dèzetazini, n ap voye la, men pa sèlman liv, n ap voye liv, n ap voye rad, n ap voye konpitè, n ap voye desk, kijan yo di sa, tab, tout sa yo, nou deja, lè nou te vini la, nou pote yo kreyon, nou pote yo, yo rele sa Play-Doh pou yo jwe avèk. Nou pote yo rad, pantalon, chemiz, tout sa. Men sa pral kontinye. Paske nan Lèzetazini, mwen travay pou yo, sa yo rele school district. Epi mwen sipèvize 6 lekòl, petèt, 6 lekòl, epi gen yon pakèt supplies, yo rele sa supplies, materyèl, yo pa ize. Ok, jodi a w ap klotire pwogram nan, èske ou kontan pou reyalizasyon sa a jodi a, pou soti depi semèn debi a? Trè, trè kontan, paske Kazal se fanmi nou ye, se la manman mwen te fèt, manman m fèt, se la mwen fèt, nan Kazal, so lè m wè sa, m trè kontan nou kab ede Kazal konsa. Donk, èske se pa yon pwojè ou ta konte kòmsi elaji osi dan dot komin, kòmsi ou pa ta renmen ke li chita sèlman nan Kazal, paske nou konnen gen anpil, kòmsi nou konnen nou gen anpil, de zòn ki nan bezwen, kòmsi nou konnen edikasyon nou an, li nan prekarite trè prekè. Wi, plan nou pou la fiti, nou kòmanse isi nan Kazal, men wi, fò nou pi gran, apre sa, petèt tout Ayiti ap, kijan w di? Ap benefisye. Ap benefisye, wi, avèk sa. So, men n ap kòmanse nan Kazal. Epi l ap fè konsa, l ap gwo, l ap gwo, l ap gwo, l ap gwo. Jiske li jwenn Jakmèl, jiske li jwenn Pòtoprens. Bon, se konbyen timoun ki te patisipe nan Kazal? Gen 55 timoun ki patisipe nan sant lan. 55 kounye a. Ok, si ou ta gen yon mesaj pou ta di pou popilasyon Kazal la, donk se kisa ke l t ap ye? Yon mesaj? Waw, se yon bon mesaj sa. Fò Kazal yo menm konnen ke yo menm se bon moun yo ye, se moun ki entelijan, se moun ki kab kontribye pou Ayiti, bay Ayiti entelijans yo. Wè. So, si nou kab edike tout timoun sa yo, paske fò, responsabilite pa nou, se pou nou edike tout timoun. Paske yon jou, timoun sa pral envante yon bagay gwo pou Ayiti. Sa pral enjenyè, sa pral prezidan ki kab chanje peyi an. So, fò nou edike tout timoun. Se sa fè m renmen sa nou fè la. Wè. Nan tout peyi, responsabilite gouvènman, responsabilite granmoun, se pou nou edike tout timoun. Tout timoun. Mèsi. Ok, mèsi. Mèsi.